Pou bagay kowona sa, tout moun se ret lakay ou. Sèl remèd ki genyen pou li cheri, se ret lakay ou. Se pa manti vre non. Men Ayiti gen gwo chans wi cheri. Genlè Bondye ap fè Ayiti gras vre. Bondye fè n gras wi. Nan tout peyi Karayib lan, se sèl nou menm ki poko trape wi. M sezi bagay sa. Humm. Epi m wè USAID tap bay yon bèl kòb wi pou peyi ki pòv ki gen maladi sa. Antoulèka, prefere ja rate lajan sa cheri. Rate pa rate m te byen gentan met mayo a 2 m pou li ou wè. Anh! Ou toujou ap pale pawòl. E pa li k chèf? E li k pou pran l anvan wi. E li k chèf? Chèf deta l ye wi. Ebyen ok. Map gade la m poko janm wè yo di yon moun an Ayiti gen bagay sa non. Cheri, pandan nap pale a la gade Men ni, premye ka rive sou nou. E pa Roody m wè la? Roody. Bon, Roody Roodboy gen men ni, kowona. Papa! Ban m gade toujou, ban m gade toujou. Ou wè, e maniganse y ap maniganse pawòl yo wi. Sa pi rèd. Nou nan 2 ka. Men ni. Oh oh. Blondine Ferdinand. Bon, Blondine Ferdinand, tèt chaje. Men ni. Kisa? Bon, Men Ayiti gentan nan 2 ka. M pa di w Ayiti s on peyi kaka. Ou toujou ap mal pale ou menm. M kite la pou ou. On verite l ye, on verite. M kite la pou ou. Oh oh. Mwen ta ale. M pa ka pa bwè gwòg non. Kowona pa kowona, m pran prevansyon. Mwen m depi m piti m ap fè prevansyon. Toutou! Toutou! Bon tonton. E pa w nan lari frè? Wi tonton, m oblije pran lari tonton. Sa w vin chèche? M vin chache w menm a madanm ou tonton paske prezidan di pou n mete nou an karantèn tonton. Nòmalman pou n mete nou an karantèn men sa w vin fè la ou menm? Lakay la e 7 moun ki genyen tonton nou manke 33 moun tonton mete m an karantèn. An karantèn wi m di tonton. Bon. E kite w pap kite. W ap mouri sòt. Bon m pa ka fè anyen pou w. Bon m ba w la tande. M ba w l. Pa gen istwa.